se yon monn nou ye. M wè m di w sa, se yon monn m ap kite. Sa pa manmi la. Ale, m ap kite manman w paske. Bon, dat nou ansanm pa e kounye a la. Jan bagay la ye a m pa ka rete. M soufri twòp. Li pa bon pa. Ou pa konn anyen. Otrefwa, jèn gason sa a pouse m devan baryè sa a, l kraze m. Kiyès? Lè w vin nan nwit la, m pa gentan di w sa. Kiyès sa? Woche. M ap soti, m ap soti, m pa konn kote l soti, l ap kouri tout boulin vini, l vini pouse baryè a. Nèg sa vide m atè a baryè a, m tonbe. Li t ap kouri, li t ap jwe? Eh, Toto! Toto prale la. Eh, m sonje w kot matant mwen la, m pa wè mwen. Sa k vin la, m pa wè matant mwen. Kote l sot la, m pa wè l. M pa wè matant mwen. M sot la, kote l la, m pa wè l. Kounye a la. M wè kote li te kite m nan. A mwen pral nan lonj men m choke. E Toto. Gason, bagay yo vrèman anpil nan men m la. Jan m di w la, m gentan fè 3 jou nan lari. M gentan fè 3 jou la san manje. M gentan fè, menm sipòte m pa ka sipòte anndan vant mwen. Kounye a e bat m ap bat pou m tounen kote madanm mwen an la, m pa konn si m ap wè l. La di mwen te vann tout tè, mwen vann tout bagay mwen ba li kòb la. Ou konnen pa rapò avèk jan m t ap viv la, m bay Nadjou tout kòb la nèt. Kounye a la li leve, l pran valiz li. M pa konnen, yon lè l te wè m ap pale avèk ou la, li di wi e kot madanm mwen m te vini, ale m ale lakay la. Li pran valiz mwen, li fout mwen deyò, l voye vaz pipi nan vizaj mwen, voye dlo sou mwen. Kounye a la e kot madanm mwen m prale la. Pou madanm mwen ka resevwa m. M gentan gen plizyè jou pa janm manje. Anweyy! Sa w gen? Woy! Bon, Toto, m gen parèy sa! Nini wi, Nini, Nini! Fanm sa, Nini! Nadou, Nadou wè la, e wè, e nou wè l. M gen parèy. Kote madanm mwen? Madanm mwen pa janm vini nan kay la? Mesye, vrèman, Rodrigue pale avè m pou afè kay sa a k ap konstwi tou bò kote l la. Se vre, e a lavni ou pa konn kisa k ap genyen, donk kay la vrèman limite, paske la pa gen espas, si moun nan li menm li ta renmen kite kochon pou fè pakin deyò, li p ap jwenn espas, gade kòman bagay la vrèman kole, ou konprann? E sa l ap di m nan li gen rezon, sa vle di moun sa k ap bati dèyè a li mal bati, li oblije te dwe kite espas paske se vre li menm avèk Rodrigue ka gen yon bon lyen, Men se viv y ap viv, yo pa konnen demen, y ap gen timoun, timoun yo gen dwa pa gen menm relasyon ke yo menm yo te gen an. Sa vrèman li p ap bon, paske li te di m fòk mwen vin gade, paske li wè li pa bon. Egzakteman, vrèman, pa gen kote la. Paske la si w ap al gade, p ap gen kote, p ap gen koulwa k ka pase. Kay yo twò kole, kay pa bati kole konsa. Ou konprann? Sitou ou pa konnen timoun nan li menm li gen dwa bezwen fè yon lòt bagay. Sa pral gen yon gwo pwoblèm. Avan menm sa pi grav, se nòmal ke l mande m pou m vin wè vrèman egzakteman sa l di m nan se yon reyalite. Paske a lavni ou pa konn kisa timoun nan ka bezwen fè, li ka bezwen fè lòt bagay, men p ap gen espas. Vrèman, misye te di m deplase, monchè, Odrik gen rezon. Paske Taman pa ka fè kay li a kole bò kote kay Odrik la konsa. E Odrik te gentan bati avan. Se yon pwoblèm. Sa responsabilite sa m pa ka pran l non. Malgre l pa gen tan pou mwen vre, li kite m sèl pou kont mwen nan kay la, men lè li pran tout sa m gen bezwen, m pa ka pran responsabilite sa pou m kite l. Cheri men malgre tout efò m fè, m riske vi m pou m vin ba w love. Wi ou ban m love se vre men m pa ka kite l paske li konnen li k ban m tout sa m gen bezwen. Jan w wè m bèl lan la, e li menm ki fè m bèl konsa. Wi cheri m dakò e li k fè w bèl men m riske vi m m vin nan kay nèg la paske bon. Wi ou riske vi w vre men m pa ka kite l. Ou konn se pa yon bagay ki bèl m ap vin kay nèg la kouche sou kay nèg la ansanm avè w sou kabann nèg la. Wi m konnen l pa bon men sa w vle m fè a m poko ka fè l. Men cheri si w pa fè l cheri kisa nan kisa w lage m? Paske tout jounen si m pa ka wè w m panike fò m ka wè w m ap rele w tout jounen e si yon lè m rele w Telefòn nan nan men misye. Non, telefòn mwen pa konn nan men l. Men se sa k fè m pa janm kite telefòn nan atè tou si yon lè ta rele m pou l pa. E si pandan w kouche l pran telefòn nan l ap ekri w. Li tonbe sou mesaj mwen. Telefòn mwen gen kòd. Kòman l ap fè al sou li? Li pa konn kòd la. Chak jou m vin nan m pa wè l, chak lè m vini m pa wè l. M pa konnen li genlè pran lari m pa konn kote l ye. M prale kote nèg la m te vann kay la, sanble m pral di l m gen yon lòt tè m ap vann epi pou li ka pran kay la paske li pa ka dòmi nan lari, li pa ka dòmi. Ou pa ka dòmi nan lari. Enben ale non, mèsi anpil. Wi. Enben ale non. Enben ou pa ka dòmi nan lari. Ou pa ka dòmi nan lari. Telefòn mwen non, menm ke telefòn mwen ta bò kote li ta sone, l pote l pou mwen. Cheri, m di w sa deja. Wè mond sa n ap viv la a, tout bagay posib. Se sa. Epi cheri, m p ap ka rete non, ou konnen mari m pa al travay jodi an, se yon bagay l al regle, li p ap pran anpil tan sou mwen, si m bay l Cheri, e lakay mwen m t ap di w nan la. Oh, m p ap ka al lakay ou cheri. E sakrifis m fè pou m vin kote w la la, mwen ti m bay wi. M fè plis sakrifis pou ou toujou, bebe. M p ap ka rete non cheri. Mwen depi w bezwen m ou lakay ou pou kò w, ou di misye soti m tou pull up. Wi, men m p ap ka rete paske l pa al travay. Ok, bon, m kwè sa pati tè sa se pou Wobè, e lòt pati a se pou Similyen. Sa se moun k ap panse a lavni. Gad jan yo bati, yo kite espas, si gen yon bagay k ap fèt aprè, ap gen kote pou yo fè l. Ok, plante pye palmis, nòmalman, epi se sa. Men kote Odrik ye avèk, non, li pa bon. Ya, Wobè byen bati, Similyen byen bati, yo kite espas, paske moun sa yo, se moun k ap panse, y ap gen bèl espas. Kay yo bati nan nòmal, jan ke lalwa mande pou yo fèt. Ya, kloti yo fè, gen espas pou yo fè pakin, tout lòt bagay. Mòn, alò mwen menm, kòm m pa konnen, Odrik ki konnen avèk vwazen li, m deja pase pale yo. E lè yo vini nan kabinè mwen, mwen menm se kòb la m ap fè, m ap fè l nan jan lalwa mande pou m fè l lan. Paske ou di moun nan, moun nan pale avè l etanke vwazen, e Odrik deja gen rezon. Bon, rezon. Jodi a la, se sa m t ap mache fè, jistifye, kontwole, tankou tè sa yo di. Tankou moun sa a tou, l ap mal bati. Kloti a pa dwe fè, pa kite espas. Ou gen 40 mèt pou kite deyò avan ke ou konstwi. Ou konprann? Sa se lalwa ki ap al chèche, gen pwoblèm a lalwa. Bon, mwen m p ap ka fè anyen pou yo. Li sa m te di a. Mesye, jan m wè lari la. Se kale tèt, kale tèt tonton m te lale la. Mesye, men kounye a, lale, li kite tonton m, li tonton m nan lari. Mesye, o, men sa m te di a. M te pale sa, m te di sa. Men pa tout moun konprann bagay sa, mesye. Sa pa tout moun pral di. Mesye, vini. E sa m te di a. O, Aprè tout sa k te fin pase dènye jou a, nou pa t janm pale. Se sa k fè ou wè w rele m la, m vin kote w, sakrifis li la pou m Men cheri, e panse m ap panse m wè lanmò ansanm avè vi, kisa pou m pran? Sa w te fè menm lè m te fin antre anndan an? Cheri, e kouri m kouri. M ta renmen wè w k ap kouri. Ba m bay avoka a manti, epi m ouvè pòt la nan, m pa konn kote m jwenn m ouvè pòt la. Gade m konn kay la, m konn kote ouvè pòt la. Epi lè m gade e bouche a, ajenou m mete m mande moun di Bondye mèsi. M sove, ou soti vivan. Mwen m fò di mwen m mouri deja, e sèl nan sèkèy la poko mete m. Ah, anben ok cheri m ale wi. Cheri fò, ti cheve w ap bay, vle di w pa sanyen nan tèt la. An menm tan m pa, m tèlman prese pou m vin kote w la, menm tan m pa gen. Depi w ap vin kote m rele sou kwa cheri. M konn sa, m konn ou renmen lè madanm ou bèl. Anpil cheri. Ebyen, m ale wi cheri. Se lè Jezi fini vini sèlman bagay sa ap fini pou moun fin travay. Menm bobo fanm nan bo menm yon lòt fòm bobo mesye gad yon grimas kèt. Al kwèl non mesye gad kòman madanm mwen anfòm non. Nèg yo travay lan koulye a mesye. Men tout machin sa yo la a, venpòtre jou kliyan yo bezwen machin nan. Men machin sa a, bon bòs sa a la a, tout lajan an nan men l. Men sa ankò, tout lajan an nan men l, kon yo wè m nan la a, yo tout leve ap pran materyèl. Mwen m pa konn sa m fè pou nèg yo ankò. Sa m ap fè? M ap anvwaye nèg yo monchè. Bay nèg yo travay lan. Konprann? Machin sa a la, talè konsa y ap vin pran l. Konprann? E garaj la la a, m gen preparasyon pou m fè ladan l, pou m pentire, pou m fè bèl bagay. Konprann? Bèl bagay. Se lajan k ap boule. Ala bagay se lajan. Kòman malere fè viv? Kraze. Kòm m pa konn jan malere fè viv. Ah! Kraze. La wi, m pa konn kote misye. Kote m ta wè, ta wè, ta wè, ta wè sa. Kounye a la pou m ta gen, m ta bezwen pou m ta pale ansanm avèk li. M ta bezwen wè l pou m pale ansanm avèk li. Si m te wè l la m te pale ansanm avè l. E nan garaj sa li te mete nan garaj sa paske jan bagay la ye a la m pa ka fè ni monte ni desann. Se pale pou m pale avè l pou m wè nan ki mezi l ka konprann mwen. Sa k genyen menm? Men nou la wi. M pa wè w non. Nou la wi. Monchè. Nou la. Men se pwomene m ap pwomene lontan la. Ide m di m pase la. E vre. Kounye a la ou wè m tou pase. Yeah man, paske m te gen randevou a misye man, misye pa vini, m pa wè misye man. Non, non, ann relax papa. Non, ou bon, non, ou konnen m pa nan sans sa monchè. Ah, bagay krèy pa janm enterese m baz, m pa fè krèy baz. M respekte tout zanmi m, menm ke zanmi m nan te goumen, la, ou konprann sa m di w la, m te konnen e bitch li ye baz. M respekte sa, m pa nan fè krèy a nèg. Yeah, m relax brother, m relax. Ah, ok, ok, ok. Ah, ranse w ap ranse baz, ranse w ap ranse, se lè m ap pran w menn. Epi w manke pa jwenn mwen la. Pase machin sa yo la, kliyan yo te bezwen yo la, nèg yo pa vle travay. Se sòti m ta pral sòti la, men m te gentan pale avè yo la, e nan sòti m te ye la. Oh, m ap rele w menn, m ap rele w. Bèto! Woy! Gadon kaka mesye, ban m al kote w menn. Zanmi m nan. Sa gen la zanmi m nan? La m pa wè w menn, m pa wè w. Yo, men lepè a. Oh frè apa ti linèt, ti bagay, ou konprann? Gade, gade gwo bout telefòn ou. Ah, nou la, ou konnen, n ap fè efò. Kot machin ou? Ah, machin mwen m kite l dèyè a. M pa konn, ou konn te nan baza machin nan, mwen, m toujou ap woule sou sa apa. Ti bagay mwen fè, m tout kote, menn gaz chè nan peyi, ti bekàn mwen m itilize la. Ou pi byen fè. Ou konprann? Tout kote m prale li k pye m kounya. Ou pi byen fè men sèlman mwen m dezabitye baz. Non, mwen bon. Sa pou fè oblije bekàn sa fò m pa ka jete l frè m avè l m fè tout pakou al nan makèt ti bagay mwen wè jan avè l m distrè m. M pa konnen si m ka eksplike w sa m ap eksplike w la la, paske m konnen mesye w ap travay la, m pa konnen si sa p ap deranje w piske deplase w t ap deplase, m pa konnen si nou ka deplase al yon lòt kote Non, n ap fè yon deplase paske m gen mesye a la k ap travay la epi bri a ap deranje nou epi tou e pa tout bagay tou pou moun pral tande sa n ap pale. Genlè n ap fè yon deplase. Ebyen pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm non patwon, m ap. N ap deplase, n ap al la a pou w ka esplike m sa w ap esplike m nan. Ebyen dakò, dakò. Paske lè yon moun vin kote w, fò w ka konprann. Konprann? N ap fè yon deplase. Ann ale la. Dakò. Pou nou ka pale la. Fè l achte machin pou ou monchè, ki bagay sa? Gade yon kaka. E bon nèg gratis ou ye la monchè. Non monchè e pa gratis mwen, sa k pase? Manzè gen pou l achte machin nan men gaz la chè, e poutèt sa si l achte machin nan kounye a e mwen ki pral met gaz wi. Menm si m pa nan patwon vre, moun nan ba w machin nan men ou pa ka tout jounen pou w ap di l met gaz, met gaz. Non ou pa bezwen di l met gaz depi w ap Depi w ap sòti avè l epi w pase nan ponp lan ou di. M ap pase a machin li an monchè, sa m pi alèz sou sa baz. M p ap depanse, m p ap fè manitansyon, m p ap fè bagay elektrik, bagay nòmal. An palan de sa tou bon sa, m pa janm wè w non lepè a. M pa janm wè w pou m esplike w sa k pase baz. Bon, se la k ap plizoumwen pou nou kapab pale. Esplike m sa k pase a. Monchè e patwon, m oblije di w patwon kounye a paske Nòmalman, lè w fè afè a yon moun, sa pa vle di pou otan ke se gen yon, paske se lè w gen yon bagay ou ka defèt li nan nenpòt fason, ou konprann sa m di w la, paske lè w gen yon bagay ou ka gate l, ou ka fè sa w vle avè l paske l se pou ou. Monchè, kòm m te deja eksplike w deja de sa ki t ap pase m lakay mwen, mwen te fè yon bagay, men mwen pa t ba w eksplikasyon pou ki rezon k fè m t ap fè l. Sèlman ou fè yon bagay avè l. M te fè yon bagay ansanm avè l. Monchè, M pa bezwen fè twòp pale, kòm sa ou te konnen an m te deja fè l deja. Se te ti matmwazèl m t ap eksplike w ki te lakay mwen an. M te vann ni tè, m te vann ni kay, m te vann tout afè m. Kòm ou te di m dirèkteman kay la ou t ap achte nan men m nan se pa t pou ou ou t ap achte l, se pou yon lòt mesye ou t ap achte l, ou menm ou te achte tè a. Ebyen kounye a la, m te vle kay la ou te achte nan men m nan, jis pou m te ka rejwenn kay la ankò paske m gen yon pwoblèm ki pase m la, sa k pase m nan, m oblije al fè tout efò ki genyen paske m gen yon lòt tè lòt bò a m oblije al vann li pou m ka rejwenn kay ou wè ki dèyè simetyè a. Ou konprann? Paske m bezwen kay pou m ka rete. M te fè yon bagay, sa m te fè a m te fè l kontre mwen menm, enben jan bagay la vin pase a la, mwen oblije wè si m ka rekipere kay la. E pou rezon sa k fè m t ap deplase pou m al lakay ou, epi avan m deplase m al lakay ou a, m tou di ban m pase devan garaj la wè bon chans pou mwen m wè w. A di pou sa w vin la Lèmisan? Wi, konsa wi patwon. Ah non Lèmisan. Mwen menm, Bagay la ou wè m te fè ansanm avè w la, nou rekonèt lontan, e pa jodi a nou rekonèt. Men se pa pou mwen non m t achte kay la. Se yon zanmi mwen m te genyen ki ban m kòb la. M te ba w kòb la, m achte kay la pou zanmi an. Se tè a m t achte pou mwen menm. Sa w t ap di m yo, genlè w tonbe a plon baz. Kòman sa, kòman sa? Esplike m. Monchè, m al kay madan patwon san m pa avize, san m pa di l m ap vini. Ou konprann sa m di w la? Ok, ok. A vle di, m pa t mete l sou sa, di ke m ap vin kote l, bagay. Monchè, m leve, m pran ti vye bisiklèt mwen baz, m ale. Aktyèlman la a, m bay 2 nèg yo tè a pou yo fè sèvis ladan l pou mwen. Paske m vin fè yon lòt kalkil, m santi mwen tè a, m ka jwenn lavi ladan l, m ka fè kèk ekonomi aprè. Men kay la, e pa pou mwen freo. Konprann? Sa pa t ap pwoblèm pou mwen menm ansanm avè w. Kay la e pa pou mwen. Kòb la m te gentan livre l ba w, men se yon zanmi mwen, m fè afè a pou yon zanmi mwen. M pa konn anyen de zanmi an ankò, zanmi an pa konn anyen de mwen menm. E menm zanmi an m pa t menm di l m t achte tè nan men w. Tou senpleman ou te vin jwenn mwen vre, ou te gen pwoblèm a fanmi w, madanm, afè ti dam ki te lakay ou. Mwen m pa konn anyen ankò frè mwen. Konprann? Nawèl, bagay la konplèks, li konplike nèt, konplike e dekonplike, konplike ankò. Sa k pase? Ti dam nan ou te wè k lakay mwen an, se yon move timoun li te ye. Mwen menm, si m konnen konsa, sa m sakrifis m te fè a, m pa t ap fè l. M vann tè a, m vann tout afè m yo nèt, jis pou m te ka al mete m avèk ti dam nan. Ou wè m fini, m gentan fè nenpòt 4 jou la ap mache san manje. Mwen m santi m ap gade w la vre, m santi. Se wè m ap goumen wè nan ki mezi m ka rejwenn madanm mwen. Paske ti dam nan, se avèk ti dam nan m te ye, m te goumen a madanm mwen, m met madanm mwen deyò. Wi, ou te di m tout bagay sa. Bon, kounye a la, men ti dam nan kite m, swa l te gen mennaj li lòt kote, mennaj li pran l. E vre. Kounye a se nan lari m ye, ti dam nan bat mwen, li mete m deyò. Men ou anraje. Mwen menm, byen vre ke m te fè yon afè avè w, m pa t fè l pou tèt pèsonèl mwen, m te fè l pou zanmi, genyen m fè pou tèt mwen. Men ou anraje. Paske nan laj ou, ou se yon pèsonaj, ou al kite ti bout ti jenès k ap rann ou sèvis lakay ou, ou vyole konfyans madanm ou, oke, ou vann byen w pou ti vòlèz k ap mache anpòte kay moun, kounye a jounen jodi a men w nan lari w ap mache de bwa balanse, ou tankou se yon moun ki tonbe sou tèt lanmou fòl. Konprann? Monchè, mwen m pa ka fè anyen pou ou. Konprann? E m pa ka, e nan jan ou fè bagay yo la a, kèlkeswa se pou tèt mwen m t achte tè a, kay la, m pa t ap ba w kay ankò. Misye fin fè moun yo vin jwenn mwen anndan an e menm li k mete m deyò a ankò. Misye k met pawòl nan bouch mwen. Misye, m pa konn kote misye jwenn pawòl sa, ò se kote avoka m vini, m gon teren anba ti mesye ap jwe foutbòl, yo pa vle bay. Misye met pawòl nan bouch mwen, gade, gade konsa m rete. Ou mèt foure yon ze nan bouda m li kwit. Mwen m pa ka jwenn pawòl m di misye, m sezi monchè. Ou jere, jere monchè, ou jere l. Bondye, ou misye. M konn jere l men misye pa dwe fè m sa. Oparavan m te pran w pou bon moun. Ou konprann? E pa mal m ap pale w. Monchè. M te pran w pou bon moun. Men sa w ap vin esplike m nan parapò sa w te fin fè yo, vagabon ye monchè. Ou pa ka gen bon ti madanm sa a nan men w, ou vann kay, ou vann tè, menm yon machin ou te gen yon bon kota, yon 4 pa 4, yon vye machin m te byen renmen. Bon olye w te fè tout radòt sa yo pito w te pase m vye machin nan. Otrefwa menm yon lòt bòdè k ap esplike m ou bay machin nan ou pran nan fo fanm. Sa l ye yon tèt gribay ki fè tranzit, sa l ye zèlvèt. Ou tèlman pa vle wè fanm, ou konprann, ou se yon vagabon. Monchè, chans ou gen la. M pa ka trete ti pitit la mal paske li t ap rann madanm mwen sèvis. Monchè, li t ap rann madanm ou sèvis, sa se afè pa w. Li te parèt kòm yon timoun epoutan ti pitit la pa t timoun. Travay li t ap travay wi. Se Moun nou menm ki te pran anndan an kòm timoun. Ou te pran pou fanm. Nawèl. Ou te pran pou fanm. Pito fon fason pou mwen pou mwen. Ki fason m ap fè pou ou? Si w te ka rele. On vagabon tankou w ki fason m ap fè pou ou? Rele e Pyè w te di w te vann kay la. Ou pa t konnen, ou pa t konnen te konsa bagay yo t ap ye. An men frè m, kay la m pa t achte l pou mwen. Pou zanmi m t achte kay la frè wen. Se tè a m t achte, m gentan bay moun tè a m ap travay, m gon lòt panse nan tèt mwen baz. Wè sa m di w la, vagabon e ou pa ka pèsonay, ou gen madanm pitit, edikasyon pou fè. Ou gen garaj la, ou gen Lajan m depanse pou yo wi. Sa yo wè la, men yo, sa yo ap gade la, men yo. Lajan m depanse pou yo. Ou pa wè bannann, ou pa wè bannann m apèn depanse lajan la, m depanse nenpòt 3, 4 mil dola la pou yo. Wè yo la. Talè la, makina k prale la, nèg avè a lamen a machin ap bay. Men omwen Naël, ou ka gen pitye pou mwen, etanke m pi gran pase w, se yon pèsonaj m ye. M travay di, frè. Ou ka eseye konprann, m deyò nan lari m ye, men madanm mwen, pitit mwen, men pitit mwen ankò, m pa konn bagay. Gad figi w. Kòm mwen menm nan garaj la m te ye, m te nan sòti, m wè ou te vin la, m pa t konn, m pa t ko fin konn pawòl ou t ap di a non, men kòm se pèsonèl m te pran pitye pou ou. Men si m te gentan konnen ou pa avanse, sa w t ap vini m la. Depi nan garaj la m t ap tchoule w. Bon ou gen chans, e pa lakay mwen ou jwenn mwen. E te lakay mwen ou jwenn mwen la, mwen konn sa m t ap fè w wi. Alò ou nan lari, lari leta. Sa m ap fè pou ou granmoun nan? Sa m ap fè pou ou frè mwen? Monchè ale, ale kote yo konnen w tande, m konnen w. Achte m t achte lajan yo te ban m pou m te fè afè pou moun wi frè mwen. Sa m konnen frè mwen. Mwen tout sa m fè se travay m travay swe m swe lage atè wi frè mwen. Oh m gen madanm timoun reskonsab ou wè m ka nan nivo w nan eta w ye. Gade li, gade, gad kijan m fini, gade li, gade li hein. Kounye a w pa manje manje sòs. Lage kò w nan lari. E enben Naël omwen ou ta fè yon jan mwen pa gen pyès kay. On sèl kay sèlman m rete. E pa pou ti jenès ki t ap travay lakay ou ou depanse tout byen w. Li pati wi, li pati, m pa konn anyen. L al jwenn mouche l, madanm moun pa madanm moun. Gon pwovèb ki di chodyè prete pa griye pwa chèch. Antouka frè, m pral di w, ou gen pou fè yon chwa antre vi w avèk renmen fanm nan. Ou ka renmen fanm nan, ok, men lè ou mouri, èske renmen fanm nan ap fè yon bagay pou ou? Non! Ban m di w yon bagay, ou wè nèg m sot eksplike w istwa de li a, se paske misye t al antre lakay fanm nan. Si misye se lakay li l te konn itilize oubyen lakay yon lòt zanmi l, kwadèvè yon otèl pou l te fè sa l te konn ap fè a fanm nan, anyen mal pa t ap rive l. Men jounen jodi a ki bò l ye? Tanke m pa Li anba tè, frè. Tanke m pa pou fanm sa pa fanm mwen. M pito fè yo tire avoka sa ba. Pwovèb sa m pa konn si w konnen l men m ap pwofite di w li. Mèt kabrit mande kabrit li plenn pa plenn, ba li l frè mwen. Tande, plenn pa plenn. Depi w tande mèt kabrit vini l mande kabrit li, ba li l. Ou tèlman vagabon, m aprann yon istwa de ou. Alò m pa konn si w konn istwa a. Ou konprann? Kay la se te Pyè wi ki te ban m kòb. Ou wè m pa t ap di w sa non. Se te Pyè ki te ban m kòb m achte kay la pou li. Aktyèlman la a madanm ou se kote Pyè al fè la desann. Se kote Pyè a madanm ou fè la desann. Bon li nan lari kisa pou l fè? Nan kay la wi. Wi. Nan menm kay pa l la l fè la desann men se kote Pyè l fè la desann. Men madanm ou sitèlman bon moun, madanm ou ap esplike Pyè Se li menm kap fè konn konnen ou gon ti gason la aktyèlman la kal etidye lobò ant Ozetazini oubyen lafrans gade fè figi w non. A vle di w pa konnen. Wi, ou pa ta ka konnen non. Wap vann byen w, wap vann byen w pou ti lavandri nan lari. Nawèl, e tout bon bagay Gade fè figi w, gade, gade, gade zo figi w. Men ou visye je w chèch. Alò ou pa konnen non. Ti gason w lan kale l etidye lobò nan inivèsite a ou pa konnen? Ou menm? Madanm ou se kay Madanm ou se kay Pyè l fè la desann. E Pyè menm rele m, li fè m konnen si l pa t gen madanm li t ap pran madanm ou. Li t ap pran madanm ou. Madanm ou se yon bon moun, men li gen madanm. Ah, men li pa manje nan chodyè w. Èske lè l bezwen fonksyone se ou menm ki ba l lajan nan pòch pou l fonksyone? Se paske madanm ou bon moun, madanm ou respekte tèt li tou. Se ti dam nan wi, mwen m wè madanm mwen t ap Gade fè je l, gade. Gade je l non. Imajine w, on moun ou anndan yon kay ansanm avèk li, menm kouche ou pa ka kouche bò kote l. Lè w kouche bò kote l kounye a l ap di w li pi gwo manyen. Jodi a sa mal. Tout tan sa te dous m pat konnen. 19 ans wi m gen marye I mèt te se 50 an, i mèt te se 50 an m pa bezwen konnen. Nan tan nou fè avan nou marye, m gentan fè 2 zan ap viv nan kay a avan. Fè ti figi w chèch vin desann devan m la. Enben Nawèl ban m chans pale ansanm avèk Pyè. Mwen menm mwen di w sa deja, mwen di w sa deja. Pyè t ap pran madanm ou. Pyè t ap pran madanm ou, men madanm ou se yon moun ki respekte, ki kwè nan levanjil li, li respekte tèt li, li konn sa l ye. Pyè gen relasyon tou. E daprè enfòmasyon, langaj madanm ou tou, menm si Pyè pa t gen madanm, Pyè pa t ap ka pran madanm ou, paske madanm ou kwè nan li menm, li kwè nan tèt pa l li menm, li p ap fè kenpòt tenten. Pa wè tenten w fè a la, madanm ou pral fè tenten non. Non, ou mèt kwè nan madanm ou, men madanm ou p ap tounen avè w ankò. Madanm ou p ap tounen avè w ankò. Se li k ap fè konn konnen pou l voye kòb lòtbò oswa Tizini Ozetazini, m pa konnen jan yo di l la bay ti gason lan, li nan inivèsite la. Se nan telefòn y ap pale a madanm ou, men madanm ou pa gen yon goud kounye a la, se Pyè k ap bakòp li. Men se nan kay la l fè la desann la. Mwen m pa ka fè anyen pou ou. Hein? Ou vagabon. Ou vagabon. M ap vann, m ap vann lòt tè m gen. Ki lòt tè? Ki, e pa lòt tè, e pa lòt tè madanm ou al pran kòb nan men zanmi Pyè pou l bay pou ti pitit la ki loko a. Anben, anben, poko. Fanm se koulèv l ap ranpè. Yon pwovèb ki di, mouri jodi a, mouri demen, e menm mouri a. Eben gason m nou pa nan twò pale, ou konprann sa m di w la, pa gen cho non brother, eben m ap tann ou nan domino a frè. Monchè m ap tcheke w, m ap tcheke w, pati fòm nou, Yo, nou pa janm jwe domino, ou sonje ou t al a de vyèy mwen menn. M t ale, men ou konnen semèn ki sot pase dyare te pran m, ou konprann, dyare te pran m. Sa k fè sa nou pa gentan pale? Eben pa gen cho non brother. Avoka te vin bare mwen, dyare te pran m baz. E pale ansanm ansanm avè l pou mwen pou m ka tounen paske m pral dèyè madanm mwen m ka tounen. Pou m pale avè, anben m ap pran madanm pa m nan m gen nan kay la ba w. Mwen menm se yon pè de famiy m ye wi frè m. Chèche m ap chèche. M te gen yon lòt bagay sou mwen tèlman li gen sant m pa ka fè. Gade je li, gade, gade fè je l, gade. A ou rizèz, ni w ap vòlè. Kounye a ou se yon nèg ki t ap byen pase. Kounye a gade w. Gade, gade, gade. Kounye a men ni avè kòd ni ou pa wont lè w pran lari a. Bon si madanm ou wè w l ap fout voye dlo cho anwo w wi. Ou menm, ou menm, ou tèlman vagabon pou madanm nan m ta fout ba w pous.